opinyon pa m, grèv la m dakò l a 100 pou 100. Pou yo, pou Repiblik Dominikèn, pou Dominiken respekte Ayisyen, pou mwen, grèv sa, pou mwen menm, pou grèv sa te ka fè 3 jou. Pou yo wè Dominiken se yon pèp parese ki pa renmen travay. Pou mwen, si Ayisyen fè 3 jou pa travay, pou mwen, si peyi sa p ap gon ti pwoblèm. Ni nan ekonomik yo, ni nan travay, ni nan konstrisyon. E sa m ta vle. Men m ta renmen l fè 3 jou. Ok, sa vle di ou ta renmen grèv lan fè 3 jou, men e lè ou li entre les lignes, ou pa panse avèk konsekans yo. Alò ou panse ak konsekans yo bò kote dominiken yo, y ap fè fayit, paske e objektif antrepriz yo se maksimize pwofi, donk menm kèlke zè e san fonksyònman li ka pote de defisi pou yo, men bò kote pa ayisyen yo, ki konsekans ou panse yon tèl choz ka pote? Bon, bò kote pa ayisyen yo, sa m te wè, sa k ka pote pou nou yo, la Dominiken ap vin respekte nou. Y ap di, a, se Ayisyen ki pwa peyi a. Mwen wè Ayisyen fè 3 jou yo pa travay, peyi m nan pa ka mache, ekonomik lan desann, mwen pa ka antre kòb, mwen pa ka manje, travay mwen pa ka fèt, menm moun k ap vann machin yo p ap ka vann machin jou sa, paske se Ayisyen pi gwo bagay nan peyi, pi gwo richès Repiblik Dominikèn rele Ayisyen. Alò, ou vle pale, an dotre tèm, motè devlopman oubyen motè ekonomik yo an, se Ayisyen. Se Ayisyen li ye. Bon, m ba w defi jounen jodi a m prezidan Ayiti, m di konsa m ap fèmen fwontyè m nan pou 5 jou. M bay defi pou Repiblik Dominikèn pa gen grangou, si p ap gen grangou lakay yo. Si ekonomik nou yo p ap desann plat, paske se Ayiti pou y achte nan men n plis. Non, la m dakò ansanm avèk ou. E kèlke pa, pou kesyon grèv lan tou, mwen menm gon seri de moun ki ka panse se dakò m pa dakò avèk grèv lan. Mwen m gade konsekans yo e m gade konpòteman ayisyen yo fas avèk yon tèl choz. Donk, menm an Ayiti, lè nou anonse yon seri de grèv oubyen yon seri de lòt aktivite, donk se yon ti gwoup kale. Donk, m pa vle ke moun yo al fè makak epi pou y al peye konsekans lan trè grav. Paske lè w di, ann pran egzanp, ann di si n genyen 100 000 moun k ap travay, 100 000 Ayisyen k ap travay. Donk, si 100 000 Ayisyen an te di, donk n ap respekte grèv lan, tout moun dakò respekte l, pa gen pwoblèm, la a, konsekans lan, li t ap bò kote Dominiken yo, yo t ap wè nesesite pou yo sispann fè frekan ansanm avèk nou, paske yo t ap wè se nou k motè ekonomi yo, vrèman. Men, lè w di, kounye a, nan egzanp 100 000 m pran an, se 10 000 oubyen 5 000 ki respekte l, donk, la a li pa pran, li pa pran, li pa bon, donk se yon lave men siye atè, ti 5 000 oubyen 10 000 sa, se yo k pral peye konsekans lan, 1, y ap pèdi djòb yo, yo p ap jwenn likidasyon, e yo pral bouskile yo an Ayiti, dayè, gen anpil ladan yo k p ap travay, yo pral nan chomaj, donk kounye a la a, kiyès ki pral peye konsekans lan? Yo menm k ap peye afè yo. Sa w di a pa manti, sa w di a pa manti. Mwen menm m dakò pou ta gon grèv, m dakò pou ta gon jan de choz, men fòk li ta respekte, tout moun ta respekte. Gon seri de moun ki gentan di yo pa prale, men ki rezon k fè yo pa prale? E dayè, si yo fin pèdi travay yo, se yo k pral nan soufrans, 1, yo pral vin nan chomaj, yo pral vin ilegal, dayè yo pap ka al tcheke, gon seri de moun se yo ki te konn al tcheke chak mwa, yo pap gen kòb pou y al tcheke chak mwa ankò. Yo pral nan chomaj, imigrasyon pral ekspilse yo an Ayiti, yo pral tounen nan mizè lan, yo pral dan lanfè, yo pral dan lè men dè 400 mawozo, bagay la pral di pou yo, kiyès ki pral pote yo sekou kounye a? Sa w di a, ou di, wè, m renmen moun ki gen sèvo, ki gen kapasite. Ou konprann? Donk, se tout bagay sa yo pou n panse. Mwen menm, antanke yon jounalis, m pa gen pwoblèm. E etan done ke Radyo Tele Motivasyon Espirityèl, li la pou l fòme e enfòme, ann di kounye a la, n ap met tèt nou ansanm, nou di n ap bay yon repons avèk tout sa y ap fè an. Men se pa yon ti gwoup rete. Zanmi m, plen dezòganizasyon isit an Repiblik Dominikèn. Poukisa yo pa met tèt yo ansanm, yo di n ap planifye yon grèv? Poukisa se kèk ti moun sur les réseaux ki kanpe yo di w y ap fè grèv? Monchè, se radòt moun yo ap fè tande papa. Claro, claro, claro. Ou konn poukisa w panse konsa? M pral di w poukisa w panse konsa. Paske nou menm, pèp ayisyen an, nou pa met tèt nou ansanm pou nou viv e premye bagay la ankò, nou se yon pèp ki trè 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 pòv. Nou pa met tèt nou ansanm pou nou viv, epi nou se yon pèp ki trè, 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 trè pòv. Paske si w wè yon ti Ayisyen kouche lakay li, l ap peye yon ti kay 3500 pèso, li di, a, si m pa travay, m p ap ka peye 3500 an non. Men si nou wè yon Ayisyen ki te met tèt ansanm, ki di, a, m pa vle w al travay non, konbyen kay ou ap peye? 3500? Ok. Doktè Duckens pase, li di, men, m peye kay sa pou 3 mwa. Si nou te tout te fè sa, m ba w defi Ayisyen sa pa ta pral travay non. Oh, zanmi. M ba w defi, grèv sa t ap kanpe, li t ap byen kanpe, men nou pa met tèt ansanm. Zanmi m, yon grèv, yon grèv de tèl anvègi, li pa ka rete se sou lè rezo sosyo ou wè kèk moun ap poste ap gen grèv, non. Gen de òganizasyon isit an Repiblik Dominikèn, nou plen enstans, m tande k ap defann dwa moun, k ap fè yon seri de choz, nou plen òganizasyon, donk se yo menm ki pou pran inisyativ lan pou pèp ayisyen an, kominote ayisyèn nan ki isit lan, mache dèyè yo. Men m pa pral dakò frè m, nou pa, bon, ok, kounye a la, m fè prèske tout semèn nan m ap mande kiyès ki inisyatè bagay sa a, m ap chèche kèk etidyan oubyen kèk ayisyen ki inisyatè e choz lan pou m ka pale ansanm avèk yo, pou jis m ap pale avèk ou la, m poko konnen yo. Epi kounye a m pral ankouraje yon moun al nan bagay konsa? Al pèdi djòb nou pou enbesil, al pèdi djòb nou pou makak. Sa w di a pa manti, yon grèv pou tout Ayisyen. Zanmi m, se pa yon mens afè non. Donk, m dakò fè 3 jou lakay ou. Donk, m dakò. E ou pral bay yon repons. Men kounye a la frè m, e moun ki p ap respekte l, e moun k ap mete w devan epi yo pa respekte l epi tout al travay lan. Kounye a la ou pral pèdi djòb ou pou makak, pou egare. Kiyès enstans ki dèyè l? Kiyès moun ki chèf de fil? Ankenn moun pa konnen. Enben, m pral gade yon mesaj sou WhatsApp, sou rezo. Zanmi m, on nèg la k ap fin manje yon pika poyo la, vant li plen la, ou tande l lage yon vòs oubyen li ekri yon mesaj, li di w 22, 23, 24 ap gen grèv. Kounye a la ou pa konn ki. Moun sa frè m, li gen lajan l l ap manje, li gen kòb li, anyen pa sou kont li non frè m. Ou menm k ap redi travay fè yon seri de bagay la, kounye a ou pral pèdi djòb ou pou endividi sa. La, mwen wè. M vle pou m pale avè w prèske chak jou. Felisitasyon ou se yon jeni menn. Se ou. M felisite w. Wè yon bon grèv vre pou tout Ayisyen te dwe pran, ann pran egzanp Lèzetazini, lè Ayisyen vin ap fè grèv, li pase nan tout televizyon Etazini. Si nou te gen yon bon òganizasyon, li te dwe pase nan tout televizyon Repiblik Dominikèn. La a m t ap wè grèv sa pran. Zanmi m, li t ap pran, li t ap respekte e repons lan, e sa ke nou ta pral chache an tèm de rezilta nou t ap jwenn li, paske ke nou t ap gen des instances isit, e se de pwa lou ke yo ye, jan nèg sa yo ka pale nan radyo, se gwo òganizasyon. Donk, anpil moun t ap kwè ladan yo, epi anpil moun t ap tande modòd yo, e li t ap respekte. Men afè an patikilye, an nèg rete, yon tyès pèsòn rete, li lage yon bagay la, frè, pa gen bagay konsa papa, pou moun pral mache, san w pa konn kiyès ki lanse grèv, bagay ou pral fè bagay makak. Non, fòk gon chèf de fil, fòk gen dè enstans ki responsab pou n konnen, enben, oke, se yon bon bagay k ap fèt, e pa bagay jwèt. Wi, m dakò sa w di a. Epi tou grèv la, menm si l pran, menm si l pa pran, Dominiken p ap janm respekte w.